edikatif sa nou gen lakay nou an, se yon sistèm ki ta merite, si w al nan konstitisyon, yo fè w konnen, yo fè w konnen lang ofisyèl ou se fransè. Car ou kolonize pa lè fransè. Pa ka endepandan lè mantalman, lè sa ki rele tèt lan, sèvo a, nou bezwen. Sa k ap fèt entènèt? Deja se yon gran plezi pou mwen menm pou nou kapab gen m an tèm de prezantatè. Non pa m se Jean Baptiste Jackson. Jan nou te anonse l la, ke n ap gen yon envite trè espesyal e pou n ka fè yon bon chita pale. Rekonstriksyon sistèm edikatif Ayiti a mande yon priyorite pou yon avni miyò. Epizòd sa a, m panse ke n ap jwenn bagay ki vrèman enteresan ladan. Kote gen seri de pawòl ansanm avèk nanm. Ou menm, w ap fin gade epizòd sa, epi al reflechi sou sa, epi espas kòmantè a se pou ou l ye. Bay avi pa w. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou n ka wè avi pa w melanje ansanm avèk pa nou an, pou nou kapab fè travay la plis mache. Jan mwen te anonse l la ke n ap gen yon envite espesyal, e m pa ka pran tan pou m kapab di nou, jodi a nou gen ansanm avèk nou Tès Kopyè. Kòman sa ye? Monchè frè m, kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm, e m santi m kontan gen w sou plato a ansanm avèk nou pou n pale, pou n dekòtike sijè a ansanm, paske lè m fin ekri sijè a, m di, yonn nan moun ki byen plase ki pou ede m jere sijè sa, se Tèsi Kopyè. Epi otomatikman m te di, bon m fè kontak ansanm avè w. Kijan w te konsevwa envitasyon an? Monchè, kòm ou konnen depi se bèy ki konsène lakay m, mwen toujou resevwa a bra ouvè. Bon, e Tèsi Kopyè se yon nasyonalis, se yon moun ki renmen peyi l, malgre distans l ap viv lwen de Ayiti, men sa pa enpeche pou l gen kout zye sou sa k ap pase sou Ayiti. Ebyen, e sijè a Tèsiko te voye l pou w di, sijè sa trè enteresan. Sa w panse, ki chanjman ki kapab fèt nan nivo edikatif Ayiti an? Bon, an se ki konsène sistèm edikatif sa nou gen lakay nou an, se yon sistèm ki ta merite chanje. Se yon sistèm depi o preyalab, yo deja konnen ke y ap konstwi li sou manti. Ok. Ki vle di, se yon sistèm ki konstwi sou manti. E nou grandi ladan l, timoun nan nou yo grandi ladan l, e rès yo ap kontinye grandi ladan l de jenerasyon an jenerasyon. Sa vrèman enteresan, men lè w ap byen gade, paske youn nan bagay ki remake m, e m te vin jwenn tankou yon langaj k ap di kòmsi lontan yo, e yon paran pa t vle mete timoun lekòl, rezon yo toujou pè pou yo pa pran papye kay nan men yo, epi vin jwenn o gou di tan kòmsi tan an vin evolye, epi w ap gade malgre kòmsi tout sa k te pase, kijan w te kapab ede m elabore kòmsi sijè sa? M pase ladan l, m byen kwè w pase ladan l, papa nou pase ladan l, manman nou pase ladan l. Depi nan tan antikite, nèg yo toujou, Ayisyen, pou yon rezon ou pou yon lòt, yo pa janm kwè nan tèt yo. Yo pa janm kwè, kòmsi m ta di w, baz edikasyon an, se yo menm menm ankò pou ki sipoze planifye tèt yo pou yo pote ba timoun a yo. Ok. Sa nèg yo fè, nèg yo chèche etranje a pou ki sòti lòt kote. Nimewo 1, etranje a kolonize w, li kolonize w avèk yon lang ki pa pou ou, e yo fwete w, yo fè w konnen se lang sa w dwe pale. Si w al nan konstitisyon, yo fè w konnen, yo fè w konnen lang ofisyèl ou se fransè, ka ou kolonize pa lè fransè. Youn nan bagay, frè mwen, ki fè m mal, m grandi avè l, m pa t ka revandike l, ki rete toujou yon pèn la nan kè m, se al lekòl, kote nan lekòl la, m genyen an tèt lekòl yo, pifò nan yo, kongregasyon yo vini sot aletranje. Ok. Yo menm ki an tèt tout pwofesè nou yo, se yo k ap dirije nou. Yo, se yo ki bay lis lan, men sa yo vle pou, men pwogram ou pou ane a, pou tout ane a. Wi, se sa ki fèt. Se yo menm k ap montre ou nan tout klas yo pou ap pale fransè. Yo epwize ou avèk yon lang fransèz. Se menm jan nèg yo di w, la grammaire française est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. Bon, mwen pou mwen menm, e baz edikatif sa fò yo chanje l. Paske le plus souvent, kou a konn ap fèt timoun nan pa konprann li vrèman. Y ap fòse l pale yon lang etranjè. Se kòmsi m ta kab di w, sa mwen menm mwen te toujou santi, e m santi jiskaprezan k ap fèt toujou, se kòmsi nèg yo te mete chenn nan nan pye nou. Ok, ok. Se esklav nou ye. Wi, nou te esklav, yo mete chenn nan. Nou revandike, yo pran chenn nan, yo retire nan pye nou, yo mete li nan tèt nou. Kounye a, yo fòse nou di nou endepandan. E se sa n ap peye de nou. Nou pa ka endepandan lè mantalman, lè sa ki rele tèt lan, sèvo a, nou bezwen pou nou kapab evolye peyi nou, pou nou kapab santi ke nou gen yon peyi, pou nou kapab konnen ke pi gwo mechanste yo fè nou. Otrefwa, m pa konnen èske w te gentan jwenn sa, nou te gen sivik, nou te genyen moral. Te gen yon ti liv Ayiti an jaune, istwa wi. Te gen, se menm jan ou te genyen yon seri de bagay ou pa t dwe fè. Ou pa t dwe lage fatra nan lari a, ou pa t dwe ap krache o vil pri pou kenpòt moun ap gade w. Lè w fin manje yon sirèt, ijyèn nan montre w ke w pa dwe lage nan lari a. Oke? Sivik lan, li montre w kòman pou w mye sèvi peyi a. Sa nèg yo fè? Yo di konsa, lekòl, se lekòl, pourvi ke se pa frè w, se pa zansèt ou, se pa zantray ou k ap edike w, ou konn sa yo fè? Yo rantre ni sivik, ni moral. Ni istwa Dayiti. Yo rantre nan sistèm edikatif ke ou menm ou bezwen e ke se sistèm sa nou bezwen pou nou ale alavan. An nou pran le ka de an Dominikani, ki lang yo pale? Espanyòl. Yo pale espanyòl. Yo edike timoun a yo an espanyòl. Ozetazini Damerik, ki lang yo pale? Anglè. Yo edike timoun a yo an anglè. Nou menm an Ayiti, nou gen kay mè yo. Mwen m te plis abitye avèk frè Ri 18, oke. Ebyen sa nèg yo fè, se moun sa yo ki sòti pote edikasyon an pou nou. Sa vle di yo ban nou sa yo vle, oke. Epi nou kwè, yo fè nou vle kwè ke sa yo ban nou an se sa nou dwe pran. Nou sot lekòl lan, epi pwofesè, tout kou yo fèt an fransè. Lè m fè sa m sòti deyò a, Ti Jozèf ki se zanman m, li kwaze avè m, sa w konnen li pral di? O, patnè, kòman w ye la? Èske sa se fransè? Non, se kreyòl, paske bre lari a, kòmsi moun yo se plis kreyòl, men kòmsi vin wè yon bagay tou. Ayisyen an ret kwè, lè l rive nan yon milye kòmsi li jwenn ansanm avèk moun, pa egzanp, nan yon kominote, si l pa pale fransè, l pa santi l alèz. Ebyen, se, non, sa se yon esklav mantal. Gade, se yon esklav li, se chenn nan, m di w sa, se chenn nan yo retire l nan pye l, yo mete l nan tèt li. Ki vle di se sa yo fè l kwè. E nou pran le ka, ou fin pale kont fransè w. Tande yon pwofesè k ap pale fransè tout yon jounen. Konnen w sot lekòl epi ou pral pa. Kòman w ye la man? Pa, kòman w ye? La, kounye a la, e menm sa w apre di nan liv la, pwoblèm ki genyen, yo fè manman w konnen. Gran paran nou yo konnen. Gade, se sa k pase tout zansèt an nou yo, gran zansèt an nou yo, tankou grannanm, grannò. Pou kite yo, si nou kite timoun sa yo al lekòl, al lekòl, y ap pran papye tè an nou. Si nou kite timoun sa yo al lekòl, y ap pran vye kay, vye kay yo nan men nou, paske ti nèg sa yo, lè yo kòmanse entèlijan, timoun sa yo, tout granmoun an nou yo pase konsa. Se sa k fè yo menm, se, pou mwen menm, paran sa yo fè yon revolisyon, yo fè yon revolisyon, wi. Lè yo menm yo deside pou yo voye timoun yo lekòl, se yon revolisyon li ye. A, atansyon. Yo fè l, gen nan yo ki fè l petèt, selon jan ke Bondye devlope memwa yo, paske se nèg ki pi fò a se Bondye li. Selon jan l devlope entèlijans yo, di, a, monchè, sa ki rive? Nou pa ka kite ti Jozèf jan li ye la. Nou pa ka kite ti Mafoun jan li ye. L ap rete sòt. Y ap rete sòt, jan m wè peyi ap evolye la. Gen nan yo ki wè l konsa, se sa ki fè mwen menm, ou menm, nou te gen chans pou paran nou te mete nou lekòl. Men ansyen paran yo pa t wè l konsa. Se sèlman afè tè a yo t ap jere, paske sa mesye blan di yo, se sa yo fè. Men kounye a, lè w ap gade edikasyon nan peyi an nou, menm lè m te lekòl, m di w, mwen pi bèl baton m te pran, m pa t wè, m pa t wè, m sonje m mete de men nan pòch mwen, valiz mwen sou do m, epi m ap pase, gon vwazin nan katye lakay mwen k ap pase akote m, m pa menm wè l. Vin nan lari a, m ap soufle. Byen fò. E lontan, on timoun ap soufle, se gwo dezòd. Avèk valiz nan do w, w ap soufle. W ap sot lekòl. W ap sot lekòl. Ou konprann, se gwo derèspektan w te fè, monchè. Kounye a, timoun lekòl lage valiz atè pou y ap goumen. Tèt chaje. Men kounye a, kòman nou pral fè pou nou chanje sa? Pou nou chanje sa, se lè nou aprann konnen ke pa gen peyi ki devlope, k ap janm devlope avèk lang yon etranje. Yon peyi pa ka devlope avèk lang yon etranje. Etranje yo, oke. Se menm jan ou fè m konprann la a, lè w deplase ou kite yon bon patnè pou jere madanm ou, li k ekri liv pou ou, tout liv ou sòti an Frans. Yon peyi ou t ap konbat. Yon peyi, non, yon peyi ou bat. Fò di, fò di. Kounye a pa gen veye krache lonbrit, mesye. Se yon peyi nou bat, nou pran yon endepandans nan men yo, epi nou menm menm, nou fin pran endepandans lan nan men nou, yo, nou ba yo, nou fin pran endepandans lan, oke? Yo fè nou peye pou li. Oke? Epi yo, nou fin peye pou li, yo di bon oke, yo pral jwe ansanm avè nou. Bon, se yo kounye a ki pral edike nou. Kounye a, se menm chenn nan nou te kase a. Yo di oke, pouvi ke yo asepte pou nou, e pou nou pote edikasyon an ba yo, ebyen an nou pran chenn nan kounye a mete nan tèt yo. Osi senp ke sa, wi. Ki vle di kounye a se yon revolisyon mantal pou ki fèt. Men sa dwe fèt. Se pa mande pou nou mande èske nou ka fè l. Se nou menm pou ki kanpe, nou tout nèt pou ki kanpe, pou ki pran konsyans de pwòp tèt nou. Ou konprann? Enben se sa. Ou konprann? Paske mwen m pa ka di konsa ke nou pral di, o wi, gouvènman an ap fè pou nou. Libète yo pa bay sa. Libète se pran ou pran sa. Se nou menm pou ki kanpe a an espè lòm. E jan bagay la vin ye a, kisa w santi ki kapab priyorite pou chanje sistèm edikatif ann Ayiti? Nimewo 1 bagay la pou ki ta va chanje sistèm edikatif la ann Ayiti an, se respè mityèl yo dwe gen pou chak pwofesè yo. Kòman w konprann yon pwofesè, se li menm ki fè avoka, se li menm ki fè enjenyè, se li menm ki fè doktè yo, se li menm ki rive mete yon prezidan sou nan palè nasyonal? Epi jis kounye a n ap pale, m ap pale avè w la, yon pwofesè pa ka ba madanm li, pa ka ba madanm li manje. On pwofesè sèlman travay pou l kapab jwenn yon vye soulye pou l mete nan pye l pou lè l fè kou. An tèm de chanjman tou, sistèm pwofesè ansanm avè lakrè a, fò nèg yo fon jan ansanm avè sistèm sa. Paske w ap gade lòt peyi ki evolye kòmsi k ap itilize fe, tablo elektrik. Sa se de lòt bagay. Mwen m ap mande èske nèg yo pa fon ti vizit, al vizite kote peyi fonksyone pou yo wè kijan peyi, kisa k manke nan peyi nou an e kisa k gen aleksteryè. Ou vle m ba w yon verite? On konpayi, e se on konpayi, m pa vin fè reklam pou li. Konpayi an parèt avèk yon sistèm adwaz elektwonik. Monchè, konpayi sa a tcheke prèske pifò lekòl yo ann Ayiti pou yo wè si y ava chanje sistèm lakrè sa w ap pale de li la a. Li pa jwenn menm youn ki asèpte avè l. Donk, ki vle di nou kondane pou n pa fè inovasyon, tankou nou renmen sa k ap fèt la, kòmsi nou. Men sa mwen santi ki gen ladan l, se ke lè w leve, E bon, sa k fò? Ou ka sa fè m ri, se yon bagay m ap di epi m sonje nan tan pase. Te gen yon prezidan ki te di l epi sa te koute l yon pakèt koze. Kisa l ye? Lè w leve tèt ou w gade anlè a, ou iya menm kite w pale gentan tchuipe w, sa vle di pa repete sa w apre di a. Ki prezidan? Non, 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 non. Ou te mo a, mo a, m p ap nonmen non prezidan, m pa vin fè reklam pou li non pli. Ki di leve tèt ou gade anlè a. Sa vle di anlè a, moun ki pi wo pase w yo, syèl la, moun ki pi wo pase w yo, se a syèl la non, moun ki pi wo pase w yo. Ou konprann? Sa vle di lè w fin gade sa k pi wo pase w yo, gade anba a ou wè eta w. Sa vle di sa li vle di a. Alò, nèg sa a, se pa de manipilasyon li te resevwa aprè mo sa a. Byen antandi, m pa konnen k ap rive m non, si m ta va di l. Men sepandan, yo pa vle w gade anlè a. E tout pwoblèm nan, se anlè a, paske si anlè pa bèl, atè pa ka resevwa. Pi gwo pwoblèm nan, se yon pwoblèm de konsyantizasyon. Fò m konsyan ke m bezwen yon jenès pou yon demen miyò, m pa wè tèt an m. Fò nèg yo konprann ke nou tout nou pwale, men nou bezwen jenès lan pou ki pran larelèv. An palan de jenès, ki espwa pou jenerasyon k ap viv Ayiti de nos jours? Monchè, si w mande yon jenn sa, m pa kwè l ap ka reponn ou. E si w mande pwofesè l sa, li p ap ka reponn. Pi rèd. Ou tande sa m di an? Paske kondisyon yo pa reyini. Pa gen kondisyon. Kondisyon yo pa reyini. Kondisyon yo, olye pou gen yon amelyorasyon, ou konprann? Se kòmsi m ta ap di w la, ou di la pa bon. W ap kouri epi lè w gade ou pral lage kò w nan falèz. La pa, deja pa bon. Sa vle di ou pa vle, kote w deja deplase a, ou pa vle fè ni avan ni bak. Ou kanpe an plas. Jounalis, lè yo te fè kominikasyon mwen, yo te di mwen, on ne conçoit de société sans jeunesse, de même qu'on ne conçoit jeunesse sans culture. Sans culture, yeah. Ka, ou ka konprann lè m ap gade jenès lan, m ap mande èske sosyete a bezwen l? E lè m ap chèche kilti peyi nou an kounye a la, m wè l alagraba. Plezi pou nou te kapab gen w sou plato Cap Media Haiti. M panse ke se pa pou la premyè fwa e n ap gen w sou plato Cap Media Haiti. M panse ke ou menm k ap gade videyo a, gen anpil bagay a e m panse ke espas kòmantè a se pou nou l ye. Bay avi pa nou nan espas kòmantè a. N ap jwenn nan yon lòt epizòd.